te pase nan mwa fevriye 2020, m ta pral Peti Twou de Nip, m ta pral nan zafè kouran, Ti Twou de Nip. Gon zanmi ki di m prezidan, lise sa, depi 2010 l ap konstwi prezidan, nèg yo ap manje lajan sou w la, prezidan, pa kite manda w fini pou pa bay Vyalè lise sa. Se pou m di moun Vyalè pou yo konprann ke m se yon prezidan ki vini pou m sèvi nou. Kisa k fè m fyè de timoun ki nan lise Roseline Vaval la? Lè pou yo te mande lise Roseline Vaval, se pa wout la yo t al bare. Yo te chèche wout kote pou yo jwenn otorite yo. Men rezilta a, si w t al nan bare wout, timoun mouri, moun mouri, tèt chaje, kiyès k ap, kiyès ki t ap benefisye? Politisyen rat do kale.